polis nou an ke nou fyè, ki pral gen 25 an, le 12 jen, se yon fòs ke nou genyen, sa p ap pase, nou di tout moun sa. Menm jan sa te rive an 1994, te gen yon gwoup moun, mwen menm si m te prezidan, e pa desizyon sa m t ap pran. Okontrè, m t ap restriktire lame a. E se pou sa lapolis la jodi a, se pou n ranfòse l. Fò n gen yon polis ki vin pli fòt. Yon polis ki gen yon koezyon kote kominikasyon anndan l pli fluid, kote tèt la ap pale avèk mitan, tèt la ap pale a baz la, mitan ap pale avèk baz, mitan ap pale ak anlè. Se pou nou kominike. E m kwè ke nan sans sa a, si m gen yon rekòmandasyon ke jodi a m ta fè a nouvo DG a, se kòmanse wè sou fòm de, m pa konn si se ak foutbòl la nou pral rekòmanse, de kongrè ke nou pral fè. Kòman pou polisye ak polisye, pou wo grade avèk senp ajan, gen de kote yo fè yonn pou y ap manje ansanm, y ap fete ansanm, yo kontan ansanm. Paske koezyon sosyal la, on kò tankou kò polis, on kò tankou kò lame, Fòs Ame Dayiti, se pou sa ke yo egziste, se pou miksite sosyal. Koezyon sosyal sa a, nou p ap rete pou nou kite pèsonn vin koupe l nan men nou jodi an. Paske nou tout, ke moun jodi an ki gwo chèf, gwo enspektè jeneral, gwo direktè, gwo komisè, gen anpil nan nou ki te sa k te militè, ki te pase nan akademi militè, sa vle di ki te soti 1 pou rive jodi a. Gen anpil nan nou ki te nan inivèsite, ki te nan lise, ki jodi a ki rive kote nou rive a la. Gen anpil nan nou ki leve an pwovens lwen, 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 lwen. Jodi a, ki se gwo mesye, gwo madam. Sa vle di jodi a, se pou nou konnen ke fò n kapab fon sèl tout an respektan la yerachi. E polisye yo, m ap di yo, pa genyen enstitisyon ki pote zam sou latè, se pa le respect de la hiérarchie ki pou fè l dire, paske fòk yerachi respekte, kote k gen zam, depi pa gen respect de la hiérarchie, se yon tèt chaje, se yon pwoblèm ke l ye. Fòk respè yerachi a li la, pou ke moun ki la pou dirije yo, ki la pou pase lòd yo, fò moun ki la ki pou pran lòd yo respekte moun sa yo. E m ap di l vice versa, moun ki la pou pase lòd yo tou, fò yo konnen ke viv ansanm se yon metye. Pafwa, il faut avoir des mains de fer dans des gants de velours. Si w vle rive kote w vle rive avèk yon kòmandman ke w ap pase, sa depann de kijan w pase l. E ou gen dwa wè ou soulve lemonn. Ou soulve yon montay avèk yon sèl pawòl. Sa depann de kijan w di l. E se pou sa jodi an, nou te depi prèske yn semèn, nou t ap travay paske lè nou rann nou kont, jan nou te di l antanke garan de la bonne marche des institutions, pwoblèm ki rive nan mitan polis lan, sèl chwa nou genyen se jwe wòl nou pou n garanti bòn mach enstitisyon sa a ki se lapolis nasyonal, pou n kreye koezyon anndan l. Mwen panse ke gen anpil pawòl ki pale la, nou pale de l'ONA, nou pale de EPPLS, nou pale de 4 debi, nou pale de lopital Bernard Meuze, ki kantite polisye ki swaye, anfèt, depi rive m sou pouvwa, kantite machin ki bay, blende ki rantre pou lapolis, e jodi an, premye minis lan di m ke lopital Bernard Meuze yo pa dwe l, oubyen yo gen dèt pou li, yo poko, men anfèt, yo pa dwe l, men sèvis pou lapolis toujou ouvè PM. Sa vle di polisye yo toujou gen menm posiblite an pou fè yo swaye nan lopital Bernard Meuze. Nou genyen zafè lopital pou lapolis la tou ki s on sijè ki enpòtan. Mwen menm, sa gen 2 zan avèk premye minis la, Lafontant, m t al vizite on lopital avèk doktè Nazar ki se enspektè jeneral, yonn nan enspektè jeneral pou polis lan k la a. Nou te al vizite lopital la. Jiskaprezan, m sot fè yon dènyè konvèsasyon avèk yonn nan minis yo. S on lopital ki gen tout bagay li ladan l. Mwen panse ke gon ti efò k pou fèt, ki pou pèmèt ke lopital la, nou derape l, lopital la fèmen avèk tout afè l ladan l. Paske m te chwazi l deja pou lapolis sa gen 2 zan. Pou ke lapolis ka gen pwòp lopital pa l. Lè yon polisye gen pwoblèm, pou polisye a, pou l pa santi kote bandi l sot tire sou li a, epi se nan menm kote li menm ak bandi a ke yo kouche. Se pou sa m pran desizyon pou fè vilaj yo tou. Ki pou pèmèt ke fò nou leve prestij Polis la, lame, se de, ou pa ka gen moun ki ap pote zam, ki gen metye dè zam, pou yo menm gon, fòk nou gon jan ke nou wè yo. Fyète pa nou kòm pèp, se nan polis nasyonal nou an li ye, fyète pa nou kòm pèp, se nan lame nou an, sa vle di fò nou chèche yon jan pou fòs sa yo, pou nou kapab mete yo a la wotè. On pwen ki enpòtan ke m vle fè, ki se yon pwen ki pèsonèl ke m te kòmanse travay sou li. M potko vle rann li piblik, men m ap di l devan wo kòmandman polis lan ki la a. Sa gen 6 mwa depi m ap travay sou sa yo rele yon asirans vi. Paske lè m pran statistik lan ke yo te ban mwen, m te fè travay sou 10 dènye ane yo, mwen wè konbyen polisye ki tonbe nan egzèsis fonksyon yo. De moun ki ap fè de metye engra, li leve nan maten, li fin salye madanm ni, li depoze pitit li lekòl, e poutan pòv pou jounen an, li p ap tounen. Se nan mòg ke l prale. Sa vle di nou te pran yon desizyon pou n te kòmanse travay. M te mande yon komisyon ki gen lakay nou nan palè a, se komisyon de suivi an, delivery unit lan, ki te ap travay sou yon dosye kouman lè polisye a, si gon polisye ki tonbe prematireman, kouman pou eritye l yo, apre 2 mwa ke leta fè, m kwè leta se 2 ou 3 mwa ke yo peye yo apre sa, se sa minis jistis, se konbyen mwa yo pa peye? Ou ka vin di nou, pou n konnen konbyen mwa lè yon polisye mouri? Konbyen mwa apre si yon polisye mouri nan egzèsis fonksyon l, depi sou? Depi yon mwa, prezidan. Mèsi. Depi? Yon mwa. Apre 2, pa gen anyen ankò. Apre 2 mwa, l pa gen anyen ankò. Sa vle di, enben, oke, minis, sa vle di se sou sa, se sou li ke nou t ap travay sou yon pwogram dasirans. M kwè ke ou enfòme sou, ou nan komisyon an tou. Vwala. Sa vle di, oke, mèsi. Sa vle di, depi yon mwa polisye an fin mouri, li pa posib. Nou pa ka ap kreye tout fristrasyon sa yo anndan yon gwoup moun k ap sèvi nou pandan n ap dòmi nan kabann nou epi yo menm yo gen fizi nan men yo, y ap goumen a bandi, y ap defye bandi. Epi pou sa, sa gen 6 mwa ke m pran desizyon an, men fò m di ke m pa t pale de sa paske m te vle fin genyen yon rezilta. Jodi a m gen rezilta ke asirans sa li fezab. Kisa l ye? Leta ap angaje l pou l kapab peye. M sot pale avèk minis finans lan tou, m kwè li nan komisyon an tou. Men konpayi yo, pri ke yo mande a on jan wo. N ap goumen avèk yo, ki kab pèmèt ke si yon polisye tonbe nan egzèsis fonksyon li, e pa sèlman lè l mouri, se pa bal tou non, asirans lan l ap si moun nan fè yon maladi, kèlkeswa ka a, daprè sa yo di m, kèlkeswa jan polisye an mouri an, l ap pèmèt ke gon asirans ki pati apati de 5 ane a 1 ane pou yo peye w menm sa w t ap touche a. M kwè si pou polisye de baz yo, ki gen salè de baz yo, l ap 5 an. Sa vle di apati de 5 an w ap bese, sa depann de konbyen w t ap touche, e y ap peye moun ke ou menm ou chwazi. Fò n pa bliye, fò n konprann bagay la, nan asirans nan tout peyi, lè w ap chwazi moun ki pou di se vre, se yon bagay sekrè, se yon bagay se ou ki chwazi moun nan, se yon jan pou pa tande gen tèt chaje, sa vle di se ou ki pou chwazi moun ou ke w vle, oke, nan ranpli fòm sa a. E sa, se yon pwogram ke nou rive trè lwen avè l, m kwè ke disi petèt n ap ka fè yon gwo anons nan konbyen tan minis finans lan? Nan fen mwa mas la. Bon, mwen menm m mete l jiska avril minis, ke nou ka fè yon gwo anons sou sa, sou asirans vi an pou polisye yo, ki pèmèt ke pa egzanp, yon polisye ki gen yon salè de baz 19 500 goud, sa vle di salè nèt li, salè bout li m kwè se 25 000 goud, salè nèt li se 19 600 goud. Polisye sa a, l ap ka touche, moun l ap kite a, sa vle di si sa rive gen yon aksidan, se pa sa n swete, ke li tonbe, pandan 5 an, fanmi l, moun l ap kite a, eritye ke l ap kite a, ap ka touche kòb la pandan 5 an. Sa se moun de baz la. De 5 an, l ap bese 4 an, l ap bese 3 an, men minimòm nan se 1 an. Sa vle di, yon enspektè jeneral ki touche, m pa konnen, prèske 100 000 goud, li menm li gen dwa se nan 51 000 goud. 51 201 goud. Way! Bon, enspektè jeneral la bay presizyon. Sa vle di, moun sa yo menm yo ka nan kategori 1 ane, oke? E sa ap depann de mwen, m kwè ke se yon montan k ap anviwon 1 milyon de goud. Men si pa egzanp, salè w la se 1 milyon de goud la, se sou 2 zan, l ap 2 zan. Si 1 milyon de goud lan sou 3 zan, l ap 3 zan. Si 1 milyon de goud lan sou 5 an, paske se sa k fè nou gade l pou salè de baz la, l ap ozanviwon de 5 an. Sa se yon dosye ki prèske fin pare. E mwen menm mwen ta renmen, jan minis finans lan di l lan, nan mwa mas la nou fè yon gwo anons sou li. Men mwen menm mwen bay tèt mwen jis nan mwa davril pou n ta anonse ke polisye yo, yo genyen sa. Se pou m montre nou ke nan nivo egzekitif la, nou pa t kanpe. Nou t ap travay anpil pou lapolis la. Ant primati a e palè, nou te fè yon gwo fòs ansanm pou nou te kreye de pwojè ki k ap travay sou byennèt polisye yo. Pou m fini, m ap pwofite mande wo kòmandman lapolis la, patikilyèman direktè jeneral la, pou nou ta kapab, apre selil de kriz sa a, paske tout sa m di yo la, sa pati de selil de kriz la, plis sa nou menm ke nou pote. Paske m sezi wè nan dokiman yo te pale de l'ONA tou, ke nou menm n ap travay sou li, yo pale de 4 la, yo pale de asirans medikal, yo pale de plizyè lòt bagay, de salè ke premye minis lan li reponn ke se posiblite pou salè sa yo monte li pa fasil nan premye tan. Mentnan mwen menm mwen pral pale de yon pwen ki enpòtan, se sur le bien-être du policier. Lè yon moun ap viv pou l fè travay li ap fè a byen, fò moun nan li menm nan kò pa l, sur le plan psychologique, li byen. Sa vle di byennèt polisye a, li gon pakèt bagay ke l pase pa li. Lè yon polisye gon fanmi pwòch li k mouri, èske gon moun k ale, ki akonpaye l, ki al wè l, al wè fanmi l, sa vle di le bien-être du policier. Lè l gon pwoblèm, li gen dwa gon pwoblèm, li gon mennaj, mennaj la kite l. Men fòk gon moun, sa vle di byennèt polisye a, gon pakèt bagay ki se pa lajan. Ce sont des choses immatérielles. Jodi an m panse ke fò nou rive nan yon pwen, nan nivo wo kòmandman polis la, pou n kòmanse travay, pou n kapab mete sou pye yon komite de dyalòg sosyal osen polis nasyonal la, men avèk polisye menm, men de moun ki, pa egzanp, nan polis kominotè, nou gen dwa jwenn de espesyalis ke nou genyen, nou menm, ki kab pèmèt dyalòg sosyal sa a, se li menm ki pral pote tout antite sa yo. Pa egzanp, byennèt di polisye an ke nou pale a. M pran yon egzanp senp, ou gen dwa fè yon club des anciens policiers, oubyen club des, sa vle di, epi lè gon fèt, se yon gwo djaz ke yo pran pou vin jwe, jwe, jwe pou yo, tout polisye reyini. Yo gen dwa fen ane a k rive, se yon kalandriye ke yo fè, yo gen dwa depanse pa egzanp, ann di yo depanse 50 goud oubyen 100 goud pou fè kalandriye a, epi yo deside vann li 200 goud. Epi 100 goud pwofi an, li pral nan kès. Sa vle di se de mouvman anndan polis la pou n kreye koezyon sosyal sa a. Si se yonn nan rekòmandasyon ke m fè a wo kòmandman an e a direktè jeneral la an patikilye, ki kab pèmèt ke byennèt polisye a nou kapab ba li yon lòt sans. Ann pran de polisye ki gen plis ke 50 an k anndan polis la. Sa vle di laj de retrèt leta se 58 an. Men ki politik ki mennen pou ke polisye sa a, lè l soti, li kapab benefisye des acquis de l'expérience professionnelle en vue d'une reconversion professionnelle. Paske lè yon moun gen 58 an, moun nan pa fini. Li nan laj de retrèt. Men kounye a, kouman pou n fè pou n monte yon pwogram ki kab pèmèt ke gen rekonvèsyon ki fèt pou moun nan ki vin gon rekonvèsyon pwofesyonèl, li soti nan zafè metye de polis, nan ankèt, nan tout lòt, nan sikilasyon e ot, kounye a pou l vin sèvi, li kontinye sèvi peyi l apre laj de retrèt li. Nou gen yon lòt rekòmandasyon ankò, se sou inite espesyalize anndan polis la. Kòman pou n ta fè pou n travay sou estati yo? Paske, ann pran yon egzanp senp. Lè yon polisye ale nan yon operasyon, epi gen anpil moun pafwa ki pale de bavure e polisyè a. Men, pa gen moun ki janm di ki kantite bal k ap simen sou polisyè a. Si polisye a li soti mouri, se flè wi ke yo mete pou li. Men, lè gon on bavure policière ki pase, fòk gon jan, paske m konprann enspeksyon jeneral, enspeksyon jeneral li menm wòl li, se disipline, se mete lòd nan dezòd, men kòman polisye sa yo, lè gen de ka konsa, ann pran fenomèn banditism ki la k ap monte la. Men fòk gon jan, paske se lwa, lwa yo fèt, lwa yo pa presede aksyon yo, non, non, nan sosyete yo. Se jan sa ye nan sosyete a ki fè ke, ki di men ki lwa kounye a k ka fè sosyete a byen mache. Mwen menm, mwen panse ke sa se yon pwen ke m fè tou, ki ka pèmèt ke pou gen estati patikilye ki akòde a inite espesyalize yo, dan de ka espesifik, gen de operasyon ki sible ke yo voye yo fè, ok, e gen de kouvèti ke yo kapab genyen, m pa konn kòman, mwen menm, nan gwo lide ke m ap pataje jodi an, sa se yon pwen ki ekstrèmeman ijan pou polisye a santi lè l pral fè yon operasyon, ok, li rive, li vin kòlte moun, li vin trake moun, lè l soti, li pa gen anyen sou do l. Men, se des opérations ciblées, des opérations kote wo kòmandman an bay otorizasyon ke yo menm yo al fè l. M panse ke sa se yon pwen ki enpòtan e de konsè tou avèk ministè edikasyon nasyonal, minis edikasyon nasyonal la ki la a, mwen kwè ke fò n ta mete an plas, menm jan nou mete bakaloreya teknik, fò n ta mete yon bakaloreya an sekirite pou n ta kapab pwomouvwa les métiers de la patrie. Lame, lapolis, lè moun nan fin fini nan nevyèm ane, menm jan gen bakaloreya, nan, lò nou rive nan nouvo segondè, se sa, ke nou kapab gen yon bak ki sou sa menm, oke? Paske chak moun fèt pou yon bagay. Si w bay posibilite pou gen bakaloreya pou se moun ki pral, ki lye a la medsin, se la yo prale. Men fò w fè yon bakaloreya tou pou moun ki deside ale swa nan lapolis e nan lame yo. M panse sa se yon pwen tou ki enpòtan pou nou pran. E pou zafè asirans lan, minis finans lan, nou te pale deja, m kwè gon pwen la a nou pa bezwen di l an piblik, nou konn ki bò lajan pou asirans polisye yo, ki bò nou pral jwenn li, asirans vi a. M ap pale paske li klè, jere Leta, se kapasite pou genyen pou kapab distribye richès. Pou distribye richès, gen anpil moun pafwa, gen de bagay ke nou di ki fè yo fache, men distribisyon richès, se ou menm k ap fè plis la, pou pa w la, pou yo kreye de lwa ki kab pèmèt yo retire ladann pou al bay moun ki p ap fè ditou yo oubyen moun k ap fè mwens yo. Se wòl Leta. Wòl Leta se sèvi tout moun, men se rann moun ki pi vilnerab yo, yo viv mye. Mwen kwè ke nou eklèsi tout pwen yo e m ap tann prese prese pou n ta gade, pou n ta fè, pou n ta konstitye komite de dyalòg sosyal sa a o sen de la polis nasyonal pou l kab vini avèk tout sa nou sot di yo, byennèt polisye a e ot, e nou menm, o pli wo nivo de Leta, moi personnellement, en tant que garant de la bonne marche des institutions, le haut commandement de la police, le directeur général de la police, pòt la ouvè. Nou pa ta swete se lè gon kriz, ann antisipe kriz yo. Pou pa gen kriz ankò k ap rive nan lapolis, se la nou la pou n rezoud, ann la pou n antisipe. Mwen remèsye nou, mwen remèsye tout pèp ayisyen an ki t ap gade nou, ki t ap tande nou. Mwen mande tout polisye, tout polisyè ki yo menm ki gen revandikasyon, ki mande pou ke kò polis la, enstitisyon nòb sa a, pou ke polisye yo ka viv pi byen, mwen mande nou pou nou antre nan serenite, nan kalm nou, pou nou kapab retounen nan komisarya nou, kenbe men avèk wo kòmandman polis lan, pou n al travay, dan ak lang konn nan kont. Lè dan mòde lang, si yo pa rache dan, yo pa koupe lang. Lè l senyen, ou gen de chwa. Se swa ou rale san w jete l oubyen w vale l. Men lè ou koupe lang, w ap vin bèbè. Lè w rache dan, w ap mazora. Mesye dam, Mesye dam ki nan polisye yo, frè m ak sè m yo, pa tande sa pèsonn ap di nou. Met tèt nou ansanm. Wo kòmandman polis la, komisè, enspektè polis, ajan 4, ajan 3, ajan 2, ajan 1, fon chenn solidarite pou nou kapab toujou genyen konfyans popilasyon an, jan nou genyen l jodi a, paske nou pa gen dwa pèdi l. Se yonn nan pi gwo aki ke polis nasyonal la genyen apre 25 an. Mèsi anpil. Mèsi anpil, prezidan peyi a. Mèsi a laprès la. Mèsi a tout moun.